Imajine w nèg komisè gouvènman. W ap touche 75 000 goud. Ou gen madanm. Ou gen pitit. Ou ka gen mennaj tou. Ou ka gen mennaj. Ou voye, pou voye timoun lekòl. Pou voye moun nan estidyo. A la fen di mwa, ou pa gen revni non. 75 000 goud, ou pa menm ka viv avè l non. E si. Kòman ou ka fè ap konstwi kay ki vo 400, 500 mil dola ameriken? A ki kòb? E si ou gen. Tann mwen, eksplike ka a Jakmèl. D'un magistrat ke tout moun konsidere kòm konpetan. Tout moun konsidere kòm kredib, onèt. Se la sipriz yo jwenn non misye pa sètifye. Sipriz. Mwen konn poukisa lè Kantan a eksplike. Se yon nèg k al nan bakaloreya pandan 5 ane. Li pa janm pase, epi l wè l di bagay sa a m fache, m kripe avèk li, m bouke. L al nan ministè a, l fè yon fo sètifika bakaloreya. Li enskri avè l nan dwa, yo pa wè. Li vin jij avè l, m kwè depi l gen menm 15 an nan sistèm nan, yo pa wè. Kan la commission de certification vin pou sètifye li, li ekri ministè de l'éducation nationale pou yo ba l relevé de notes bac 1 et bac 2 de ce magistrat. Et c'est alors le ministère a écrit à la commission, di misye te desann bakaloreya tèl ane li fè tèl nòt, tèl ane li fè tèl nòt, tèl ane, li poko janm pase jiska n ap pale la. Epi vwala ke yo jwenn yon dokiman ki di misye pase nan dosye l. Donk yo pa sètifye l pou sa, poukisa? Gen de moun ki di, poutèt sa sèlman. Men les gens ne comprennent pas. Lè l pran yon sètifika bakaloreya, li pa pase, li di l pase, li bay nan ministè a, li vin jij la. Lalwa di l fè fo an ekriti piblik, wi. Sa se 3 zan a 15 an de prizon lalwa prevwa pou li, wi. Se yon jij pou y arete, wi. Pou l al fè 3 a 15 an de prizon. Pa egzanp, gen youn nan jij li pa sètifye la yo, yon jij, wi, yo jwenn ki gen 7 imèb. Misye gen 5 kay nan Pòtoprens plis 2 teren. E youn nan kay yo vo plis ke milyon dola. Ou konprann? Donk, yon jij, wi. Donk, kounye a. Non, men kay sa, se li konstwi li oubyen achte, oubyen. Bon, ebyen vwala. Donk, kounye a,